posib pou li rete nan vi w, li pa imajine lavi l san ou. Lè w tande yon mesaj konsa, kiyès ki voye l ba ou, Rose? Mennaj mwen. Mennaj ou? Kòman mennaj ou a rele? Wi. Kòman mennaj ou a rele? Oh, m sipoze bay non mennaj mwen an? Wi, ou sipoze bay li, wi. Junior. Junior. Junior se li menm ki mennaj ou? Wi. Wi. Ok, ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm, nou pral mete w an kontak ansanm avèk Junior. Nou pral mete w an kontak ansanm avèk Junior. Junior, ou si ke se Junior ki voye mesaj la pou ou? Wi, se li menm ki mennaj mwen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Telefòn Junior ap sone. Nou pral mete l an kontak ansanm avè w byen rapid. Eskize. Nou pral mete l an kontak ansanm avè w byen rapid pou nou wè kòman ke ou ka konekte ansanm avèk Junior. Ay, telefòn Junior ap sone, pran ti pasyans pou mwen. Yo, brother, sa k ap fèt? Li di se Junior ki voye mesaj lan pou li. Rose di se Junior ki voye mesaj lan pou li. Junior? Wi, se sa l di. Junior, Junior. Atann, Rose, atann, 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 atann. Atann. Alo? Alo? Wi, alo? Wi, alo. Bonswa, Rose. Bonswa. Se Junior ki voye mesaj la pou ou, pa vre? Wi, Junior ki voye mesaj la pou mwen paske se Junior ki mennaj mwen. A kiyès m ap pale la, silvouplè? Oh. Max. Oh. Mesye a pa t di se Max ki te voye mesaj pou mwen. Oh, li te oblije di w on mesaj, talè, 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 talè. On mesaj konsa li te oblije di w se Max ki voye l pou ou, pa vre? Wi, m oblije di se. Talè, talè. Ok, ok, ok. Di m ki Junior. Di m ki Junior, silvouplè. Poukisa ou voye mesaj? Poukisa ou oblije voye mesaj pou mwen se konsa ou voye mesaj? Poukisa ou pa t ekri m mesaj lan pito? Oh, m gen madanm mwen, m gen madanm mwen tout moun konnen, so m ka chwazi voye yon mesaj. Sa vle di m te sipoze voye l prive ba ou? Ou ka voye mesaj la prive. Èske relasyon nou prive? Relasyon nou pa prive, men ou te ka ekri m prive. Talè, di m ki Junior avan tou. Èske se Junior zanmi m nan oubyen yon lòt? Ay, Junior ki tèlman zanmi m, paske mwen te prezante w li. Poukisa ou mande m ki Junior? Ou oblije konn ki Junior ki zanmi w lan. Junior ki zanmi m nan, pa vre? Oh! Lalo. Ou avèk zanmi nèg la? Wow. Oh oh. Talè, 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 talè. Èske se lè m te prezante w Junior w konn Junior ou te konn Junior deja? Lè w te prezante m Junior, m te konn Junior, men m pa t, si w t ap ekri m yon mesaj, ou te sipoze ekri m prive, se sa k fè mwen di se Junior, paske m konn ap pale a Junior, l konn voye bèl mesaj pou mwen, m panse se Junior ki ekri m li. Hey, sa vle di la ke lè m konn ap pote yon bagay ba ou, èske se pote l prive? Kòman? Lè nou konn ap kwaze, èske m konn di n ap kwaze prive? M pa konn just vin lakay ou, tout moun wè n, tout moun Sa se de bagay diferan. Sa se de bagay, ou t konn vin lakay mwen, men se yon mesaj ou ekri m. Dayè ou ekri m mesaj la, ou te ka fè l, ou te ka jis ekri m li. M pa wè poukisa ou te oblije pase pa yon moun pou te ban m mesaj la. Relasyon pa w menm a Junior a pi bon ke pa m nan, pa vre? M pa di sa, m pa di relasyon pa w la, relasyon pa w la pi bon, men se Junior ki konn ekri m mesaj sa yo, se sa k fè m di se Junior. Rose, ou konnen ou pa bon men. Yo, m desi de ou men. Ou pa bon. Kòman m pa bon an? Wow. Shit. Rose. Pa repete m nenpòt bagay, pa repete m nenpòt bagay, tande, pa repete m nenpòt bagay. Kòman m pa bon an? Poukisa m pa bon an? Kite m di sa. So, se sèl mo m kapab di la, ou bouzen anpil cheri. Oh. Kiyès ki bouzen an? Ou menm? Pa ranse avè m tande, kiyès w ap trete bouzen an? Kijan pa ranse avè w la? Ki moun w ap trete bouzen an? Pa ranse avè m. Junior e zanmi w li ye. Wi, ok, wi, Junior e zanmi w li ye. Sa vle di Junior se papa w li ye oubyen frè w li ye? Ti frè w Junior ye? Ah, sa vle di la ke yn fwa l pa frè m, sa m ap manje a, sipoze ap manje ladann, se pa vre? Sa ka rive. Oh oh oh! Waw! Ou gen kran ankò wi men, premye vèmin mwen ki chèch konsa, ou gen kran anpil wi men. Ou menm jan w pa chèch tou, m pa konprann sa, konbyen sa w pa ka fè a Junior fè l, kisa k deranje w Max? Oh. Waw! Gen anpil fanm k ap tande m la nan moman la, men sa m ap di a la menm, so, sa m ap di a la pèmèt mwen di sa, nou menm fanm nou pa bon anpil non. Junior lanmèd pou ou tande vouzan. JB Show! Yon nonm ou te konnen la pou di pa fout rele m ankò lanmèd. M pa t bezwen pou m rele w ankò. Aprè de jodi a, m pa t janm Ou te bezwen, ou te fout bezwen rele m ke ou te pase ban m mesaj, w ap vin pran pòz ou te fout bezwen rele m, ou te pase ban m mesaj, w ap vin pran pòz. Ou menm, on moun ou ye ou menm, on moun ou ye ou menm, on moun ou ye ou menm, anben sa w pa ka fè a Junior ap fè l, sa w pa ka fè a Junior ap fè l. A kisa? E alò? Sa Junior ap fè, se m pa fè pou li. Tout sa w pa ka fè Junior ka fè l. Yon ti sa, ban m youn, ban m youn. Epi tou Max kite m trankil. Oh. Sa Max ye pou ou? Sa Max, sa Max ye pou ou? Ou menm. Mennaj, mennaj mwen ye. Non, ou pa vle di mennaj. Epi w ap pale avè l konsa? Oh, bon l soti pou l derespekte m pou m pa derespekte l tou. E premye fwa Max, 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 Max wè moun ap twonpe, ap twonpe mennaj li, e premye fwa sa l wè. Non, e pa premye fwa ou gen kran tankou w. Ou pa gen kran tankou w. Kòman m pa gen kran? Ou pa wè nan ki ane m ye? Ou pa wè nan ki ane m ye? M pa gen kran. Tout moun gen kran. Kòman m pa gen kran? Gade Max vouzan, apre de jodi a, bon, tou bliye nimewo telefòn mwen pa fout rele m ankò. Non. Men kòman w fè pran bon zanmi nèg la tou? Kòman w fè pran bon zanmi nèg la tou, Rose? Kòman w fè pran bon zanmi nèg la? Se li ki te prezante m ni Junior, depi lè l prezante m Junior a, Junior renmen m, mwen renmen Junior. M jis avèk Junior. Jis avèk Junior. Sa vle di li prezante w li, li prezante w mennaj, fiti men, li te prezante w fiti mennaj ou alepòk. M te prezante w matlòt mwen, pa vre? M te prezante w matlòt m. M pa konnen non. Junior se bon zanmi m, Sa w vle, pou sa w vle pran nan. Depi jodi a menm li pa bon zanmi w. Ou pa bezwen pran l pou bon zanmi w. Men nou menm fanm nou pa bon anpil menm. Ou menm, ou menm gason tèlman gason bon, valè fwa nou menm gason n ap twonpe fanm. Si yon fwa yon fanm twonpe nou, sa sa fè? Waw. Premye vèmin mèt gen, premye vèmin mèt gen kran konsa menm. Kiyès ki vèmin nan? Ou menm? Kiyès ki ankò? Ou pa, ou pa gon lòt bagay ou te anvi di ankò apre sa? Yo, yo, mwen, depi, depi lè w te di m sou jenerasyon granmoun lontan yo, te gen moun ki te bon. Men jenerasyon sa, èske se moun 2000 yo? Èske jenerasyon 2000 yo pa bon? Epi, ebyen, epi w ap vin pran pòz ou la. A, e sèl, epi kite m lapè m tande. Kite w lapè. Epi m pa t mande w, m pa t mande w mesaj, m pa t mande w mesaj, m pa t mande w mesaj. M ap gen lapè avè w, m ap gen lapè avè w. M ap bloke w, m konnen sanwont ou ye, w ap toujou rele m, m ap bloke w. E sa w ap toujou fè sa w ap fè a tou. A men nòmal. Sa k deranje w, sa k deranje w nan sa? Yo, w ap toujou pran mennaj zanmi w tou. Wi, sa k deranje w? Bon, mwen m pa gen respè pou ou. Apre de jodi a tou, menm afè respè. M te bezwen ban m respè, m te bezwen respè w. Si m te bezwen respè nan men w, pa Junior m t ap pran. Ki respè w pral gen la tou? Ki respè w pral gen la tou? M ap gen respè, li ban m respè. Sa w pa t konn fè yo, l fè yo. Men cheri banm diw, ou konnen ke ou antò, jan ou agresiv lan la, ou te sipoze pran sanw pale ansanm avèk misye, ou antò deja. Ou pran bon zanmi. Oh, bon li menm li gentan ap moute sou mwen, li gentan ap moute sou mwen, mwen pou m pa moute sou li, m konn ache pou m ache figil. Oh. Oh. Ah. Yo man, sa wè sa fèm mal anpil wi menn. M pran sanm pran tanm pou m voye yon mesaj konsa ba ou. M pran sanm, yo, m pran sanm, m pran tanm. Li di l pa t mande w mesaj baz, e sa l di w. E pou, e pou, e mesaj la k fè w mal, se mesaj la k fè w mal, al delete li. Se pa mesaj la k fè m mal, se non moun ou site a. Non zanmi m, pwòp frè m. M ap vrè, m ap chita, tout bagay m ap fè Li pa frè w ankò, li pa frè w ankò, depi jodi a, Bondye fè w konnen depi jodi a li tou pa frè w ankò. Kè, e pou zanmi m nan ki kè li menm? Li gen kè ankò pou l ap pale nan. Kòman m fè m pa t gen kè a? Kòman m pa t gen kè a? Sa deranje w pou m pa t gen kè? Epi tou, Wow! Epi m. Wè nou, kè! Epi m pa bezwen, m pa konnen non. Pito te rele Betina, Vanessa, tout vye non yo nèt. Wa, wa, shit man. Mwen te gon fucking non. Rele Rose ankò, rele tou. Sa k ap. Li di w Junior, li di w Junior pa fò ankò, papa. Relasyon w menm avèk Junior a menn, kòman sa pral ye mentnan baz?